e pa pou dat pou ban m yon bagay, w ap pede fè m soufri, soufri, e pa pou dat m ansanm avè w. Mwen e lè m goute nan nou konsa. Ok, m ap di w yon bagay. M ap ba ou l jodi a. Men, ti gason sa ki rele Mastè Resif la, bagay sa yo, zanmi m pa renmen zanmi sa pou ou. Pa nan bagay pou zanmi ansanm avèk ti gason sa. Si se pa sa, n ap kraze sa. Depi m lè m ak Resif, pa ban m goute nan doukoumou an. Wi. Si se ou k ap de, lè m ak Resif. Woy! M pa nan Resif, m pa nan zanmi. Yo, ou wè m fè erè, men m pran respè a nan men w brother. M pa ka nan pale ansanm ak ou, ou pa zanman m non. Bon, sa m gen avè w kenbe. Yo, m pa gen kont randi pou m ba w nèg. M pa zanman w. M pa zanman w. Ou pa zanman m? Ok. Ou pa zanman m, ou pa zanman m. Dayè, pandan w pa zanman m nan, aswè a gen yon bon ti anivèsè. Kabrit fin tiye la, ti bannann fri k ap prepare. Ok, m byen kontan w pa zanman m. Ki moun k ap fete anivèsè? Ti kouzin m nan ap fete, kabrit fin tiye. M ap vini. Kabrit fin tiye. Kabrit fin tiye. Chè, m ap vini cheri. E sa w gen w pa t vle zanman m nan nèg? Ki menm ka pale kaka, moun ka manje kòkòt. Sa k gen la manman? W ap kraze telefòn mwen konsa? Telefòn mwen nan pòch mwen l ap sonnen. Sa k gen la manman? Ou pa pran l? Bon pou dat ou bliye. Depi w ap rele m la gen zen. Pa ti zen non, se a ti pwoblèm non m pa genyen non. Ou pa janm gen pwoblèm ou? Ak pase sa ak sa tonbe. Ka sa piti. Doktè madan matematik ak bèl la di m sa k tonbe. Mwen m pa ka ret la. M gen travay mwen m okipe. Bèy w ap kraze telefòn mwen pa pou dat non. Pwoblèm m gen jere. Ou konnen mwen m ap jere. Ou pa ta jere m menm. Kòm m ansent. Byen kare. Ou ansent. Pou Donald okipe pitit ou byen mari w ap pale m de pou mari pou mari w okipe pitit ou. E m pa kwè l ap ka okipe pitit la non. Sa fè bagay li p ap travay? Kòman li pa pou li a? Pitit la pa pou li. Ah non jan Donald bon nèg ou pa ka pale m de pitit pa pou Donald kòman li pa pou li a? M konnen m pa konnen. Papa Donald la bon nèg ye papa. E kisa m fè pou ou la? Ou pa konnen kèk doktè ki ka ede. Vle di pitit la? Alèz, alèz. Men fè kòb an kout sèlman paske fò gen kòb pou jere doktè a, fò gen kòb pou jere li tou, ou konn sa deja. Konprann? Men, m ap di w sa. Yeah. Sekrè w, sekrè mwen menm avè w. Li pa sekrè w li menm. Sekrè mwen menm avè w. Koze sekrè. Donald pa bezwen konnen sa. Ah, koze sekrè, ou konn sa m di w la tou? Menm madanm ou pa bezwen konnen sa. Koze sekrè. Ou ansent, se pa pou mawò w, se pou yon lòt nèg, sekrè. E moun nan ap mennen m bay la fò li te ka ban m bon sèvis. Non, doktè moun sa yo gen sèk, moun sa yo gen sekrè, sekrè. Konprann? Sekrè. Antouka, e, fò m al jere sa, ou konn sa m di w la byen. Gade, nan semèn nan la m ap tcheke w. Ya, nan semèn nan la m ap tcheke w. Men w a rele m, w a ban m. Pa gen pwoblèm. Mwen se nan lari ou resevwa m jodi a. Pou Donald pa konnen. Manje a sou kizin nan. Pa gen pwoblèm. Koze sekrè w di wi. Sekrè. Keloke pè granmoun keloke! Ah, nèg la. Ah, ah, radòt, radòt. Eh, granmoun ki pi resan nan zòn nan wi, m konn sa. Ou konnen. Eh, depi nan bay pyè w. Ah, sou dechè bagay. Ah wi. Eh, granmoun ki pi resan nan zòn nan wi. Men, gen bagay. Eh, ban m bagay nou papa. Ah, bon m di w gen bagay pè granmoun. Pè granmoun. Non, koze sa koze sekrè papa. Eh, ah, ou konnen m gen sekrè. Mwen granmoun lontan la. Koze sekrè. Ah. Ou wè, ou di yon sèl sekrè, mwen m ap mete de sekrè. Ah, eben ok. Ou wè koze sa pè granmoun. Menm si w ta va di yon lòt moun sa e toujou koze sekrè. Sekrè, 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 sekrè. Gade. Ou va voye. Natacha gwòs. Ki Natacha? Li gwòs, li pa gwòs, pou mare. Ah bon. Atò, ou wè li? Eh, m ouvri 1000 dola. Li ban m ouvri 1000 la ban m. Gade yon kaka! Epi manzè gwòs mwen alandren la pa. Ouvri 1000. Gad, i ban m tcheke m ouvri 1000 la vin di betiz la. E wi, gade wè la. Gad. Mwen al vann li, men mwen Non, m kwè se sekrè. Sekrè, gad, tout moun, si w di yon moun sa di sekrè. Sekrè. Ou wè sa m di w la di? Sekrè. Manzè gwòs. Sekrè. Gad, wi, manzè pase m bò la, papa. Non, gad, bon patnè m pral tcheke la anba la. Ou konprann? M ap tou bay koze, men koze sekrè. Koze sekrè, frè. Ya, bon bagay, sekrè. Sekrè. M pral konn sa. M pral vann li menm jan yo vann yon kolye nan mache. Sekrè. Koule. Wi. Sa madanm? Bonsoir. Hein? M ka antre? Wi. Ay, koulè zen sa m pa ka pa ba w li. On zen? Hein? On zen, an nou chita pitit. Chita pitit. Ban m zen. Ban m zen pitit, ban m zen. Pou depi m pa wè w menm, ki bon van k mennen w isi a menm? Madam, m la. Son zen pote m konsa. Ban m zen pitit, ban m zen. Avan m pale. Pa bloke kè m sèlman. M gon grangou nan kè m, avan m pale. Grangou? Ah, si se manje w bezwen, di m ou vin dèyè manje, w pale m de zen. M pral ba w zen. Bon, m manje avan. Kon se manje pou m ba w avan pou w ban m zen an? Ah. Sèlman, m ap ba w manje a, si w pa ban m yon bon zen. Men pitit, men, men. Bon, pou depi m pa wè w menm. Madam, m ap ba w zen an. Ban m zen. Ou konnen Natacha gwòs. Hein? Natacha gwòs. Natacha gwòs? Eh, eh. Hey! Gade, yo di m bagay la, yo di m an sekrè. Men yo an sekrè bagay. Ou pa konnen pou ki moun? Ah, yo pa pou mari a. Hein? Yo pa pou mari a. Hein? Mezanmi, Natacha gwòs jan manman pitit sa. Sekrè, madam. Sekrè. Hein? M sezi, m sezi. Jan manman pitit sa pran swen de li, epi gwòs pou vakabon deyò a. Madam, m pa ka rete non, paske ti kay manje sa pa ka fè pou mwen, m pa ka rete non. Anben manje a pa te kinò. Si manje a pa te kinò, bon kite manje a la. Bon lè timoun yo vini apa yo bezwen m ap byen trape m ba yo wi. Men madam ale. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. An se zen an sa w te pote pou mwen? Madam ale. Hey! Male, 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 madam. Mezanmi, mezanmi, bon. Gen pafwa moun nan vin lakay ou, i di w i vin ba w zen, grangou ap touye moun nan, i vin dèyè manje lakay ou, i di i vin radote ba w, di oh i gen zen pou i ba w, i gen zen pou i ba w. Pi sa pi rantre nan vi prive a moun. Mwen m sezi wè jan de moun sa yo. Se ki? Bonswa, kòman nou ye? On zen vin bò la. Ki bon, bon voye nou isi a? On zen vin bò la. Ki zen ye la? Monchè, son koze m tande k ap Ou pa chita? Bon, ban m fon ti chita men. Se pa ti koze non. Son koze m tande k ap pale deyò a. Ase m pa kwè w te ka gen koze w pou te di moun sa pou moun ap mache fè moun Mezanmi, mezanmi, tout anba a nèt, sèl koze sa y ap pale. Pa di m, ki koze ye la? M tande w ansent pou yon lòt nèg. Sa ye? Men koze a. On bagay nou di piye den di an sekrè. An, ke nèg yo di sa? Bon. Nèg yo di sa, se koze sekrè. Depi sèl nou di sa koze sekrè. Ou van. M ale, m pa rete. Nou pa rete non, se sèl sa nou te vin di, n ale yon fwa. Mezanmi bat pou nou kenbe koze a an sekrè pou mwen, pou moun pa konnen. Ok. M gen youn! M gen youn an dwa yo! An dwa yo di! An wi! Wè sa an dwa yo frè m! E pa nèg ap mache fè pib yo bòs. Wi, an dwa yo! Sa cho! Koze tèt frèt, Penny! Apèn sot pran y! An wi! Gad! Koze k ap fèt! Yo! Zen papa! On zen k la bòdò. Di m non, di m non frè. Kè m cho m pa ka kenbe. Gen lè w konn koze a wi. Ah non ou twò ou pi cho ke mwen. Paske m konn Yo. Ou koze sekrè w ap di la papa. an sekrè. Wè menm si w ta va di yon lòt moun koze a se pou di sekrè. Ou wè sa m di w byen? Yo, Natacha gwòs pou yon lòt nèg. Ay, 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 ay! Nèg la Sendomeng. Ha? Di nou, apa! Jan m brase manzè pou li ban m yon konyen menn. Gad yon kaka mesye! Ay, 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 ay! Ebyen gwòs pou lòt nèg. Bondye fè w pa t gentan konnen, te ka konnen. Ay, ay. Ebyen, manzè ban m lajan doktè pou m jete pitit la. Ou konn sa m di w la byen? Manzè vle jete pitit la. Koze a sekrè. Sèlman koze a sekrè. Sekrè? Yo, m pa rete m ale. Wè m di w sa. Jete non a va, Medam yo mele. Wi. Koze a sekrè, papa. Koze sekrè. Ay, ay. Ya, ya, ya. Ya. Gen la nou fè papa. Oh, sa gen la gen. Sa nan mezon m sot pran. Ay nan mezon m sot pran. Ya gen la mili. W ap byen fè ak Kingsley papa. Sa gen la. W ap byen fè ak Kingsley. Ou ka byen fè sa ou gen bèl moto. Sa nan mezon m sot pran apa. Ou fòk achte l pou mwen. Sou dwa ou apa. Bon, sa gen la. Sa ye. Pa tande koze ap fè la youn nan katye a nèg, pa de koze menm. Pa tande zen sa. Pa konnen zen sa menm. E rakonte m zen. Bon mwen zen se nan manm chita, rakonte m non. Yo, ou pa konnen ti fanm nan ou bay pou Lucia a, li ansent nèg. Natacha, e pa Lucia, Natacha. An Natacha? Wi. Nou pa di Natacha ansent. Ou pa konn zen sa. Sa vle di ke Natacha se li ki ansent lan, se pa Lucia. Gade, Kinsley. L ansent menm. Gade, Kinsley. M pa ka fè ba bon w ap pase. Mwen m ta pou bon koze sa. An bon koze a pran lari. Ou gentan konnen koze sa menm. A mouche an tèlman wo papa. Rete di a son koze sekrè yo wi papa. On koze sekrè. Koze sekrè. E mwen ki ta pou rakonte nou, li medam. Oh. Enben, pa gen pwoblèm. Tèlman on koze sekrè. Enben, ann ale, kòm mouche di se li ki ta pou. E sa, e pa nou kraze baz la sou mwen la. Emily, m ap byen fè ak Kinsley, pa. Ma di sa. Ok. Ok. Ma va di sa. Pa gen pwoblèm. Tripotay. Men jwenn moun ki pa konnen koze a. Epi, yo di koze a sekrè. Koze a byen fèt. Mesye. Oh, men Vagabon. Vagabon. Ou byen jere bagay la frè. Yo, gade. Moun pa di bagay la yo vin, yo pa konnen si m konnen yo vin di m sa yo di m koze a sekrè. Bon, ou byen fè bagay la monchè. Tout moun ki konnen bagay la konnen koze a sekrè papa. Adi, wè lajan m se pa bay sa. Si boujwa isi t ap separe manje, pa bon. Ayi t ap bon. Bon, sa k fè m plezi a tout moun ki konnen koze a, tout konnen sekrè nèt. Separe, separe. Sekrè. Depi yon moun di m bagay la apa, yo mete sekrè la, yo di konsa koze a sekrè apa. Sekrè, sekrè. Ah, monchè, yo pè granmou. Anpil respè. Donk, ah, ou move a vre. Adi, nan pa bon pou pa moun, moun nan te di yon sekrè bagay. Donk, koze a rete sekrè. Sekrè bagay la. Non, non, tout moun ki konnen koze a yo di sekrè, papa. Ah, sekrè? Èske se yon koze sekrè m te di w? Sa k sekrè? Hein? Sekrè, se yon bagay ou konnen ou pa pale non. Bagay ou pa pale. An koze pou. Ah, bon. M konnen m te di w koze an sekrè, ou pran koze a ou mache gaye nan tout gwoup la ansanm avèk tout moun. Ah bon. Nou menm Non, non, men koze a, kòman nou fè fè konsa? Koze a sekrè wi, Chacha. Gade, tout moun di koze a, m di yo koze a sekrè wi. M di yo sa wi, m di yo koze a sekrè wi. Lè yo di w koze an sekrè, se moun pou mache bay li pou konnen koze a se sekrè. M di moun nan koze sekrè, moun nan wap di koze m la. M di moun nan koze a sekrè wi. M konn sa m pral fè pou ou tande, m pral Ayiti pou ou, m pral tchwe w. A pa pou dat m. An sote nan dwàn nan.